Bonjou, nou se Dife Kreyòl. Bonjou fanatik. Bonjou tout moun k ap tande. Bonjou tout moun Brezil, Chili, tout moun. Bonjou dyaspora. Nou konnen m p ap pa di sa. Anvan m kòmanse, nou gentan konn sa n ap fè. Nou konnen reyalite peyi nou, si yon moun p ap bay manti, ou p ap fè bòz, ou p ap genyen abòne. Tout sa m ap fè la, m pa fè l, m pa dèyè kòb moun. Jisteman, mwen dèyè abòne pou lè m gon mesaj pou m pase l pou tout Ayisyen dan lemond tande l, pou yo wè l. Se sa m ap chèche pou nou. Menm si wè m pa vin fasil, se pou m pa kreye bòz. Paske m pa fimen bòz, m pa nan kreye bòz. Tout sa m pot ba nou, li son reyalite. M ta renmen nou abòne avèk chanèl la, epi pou m ankouraje travay pou nou, pou m chèche pou nou. Di ki kisa m vin jodi a, mwen vini avèk paspò moun ki ekspire nan lakou Brezil. Sa vle gen anpil moun, paspò yo fini la tèt yo cho, yo soti pou yo fou, yo pa konn kisa pou yo fè. E tandiske lè y ap voye fè l Ayiti, se yon milyon lajan. Lè y ap voye fè l ankò kont yon moun ki ka fè l pou yo, se yon milyon lajan. E tandiske yo konn fè 3, 4 mwa yo pa ka fè lajan yo mande pou yo fè l la. Se pou sa m toujou ap veye pou nou. M ta renmen ke pa bliye pou nou abòne ak chanèl la. Epi, toujou veye sou li tou, kèk bagay n ap gen bezwen tankou pyès enpòtan ankò tankou kat idantifikasyon nasyonal Dayiti a ki se, e li yo rele kat demalòg la, m pa konnen. E y ap tou fè l pou nou tou pou moun ki vle fè l. Paske n ap gen bezwen l. E mwen pral ba nou vil kote n ap jwenn moun sa yo e ki dat. Vil yo mansyone la. Nou pral ba nou pa bliye ale pataje, like, kòmante. Si nou gon pawòl pou nou di n ap kite l anba kòmantè a. Tande nan kòmantè n ap kite l epi mwen menm m ka fè nou repons nan yon videyo oubyen si l pli vit ke posib nou konn nimewo telefòn mwen anpil moun. E m p ap bay li ankò e m p ap kite telefòn mwen ankò. E ann avan pa bliye abòne ak chanèl la. Paspò. Anbasadè ayisyen mete plizyè moun pou ki ede nou nan koze paspò. Egzanp, tankou jou k ap vin la yo ki tou prè la, nou gen le 13 k ap vin la pou rive 13 septanm, wi, pou rive 19, tout moun konnen kay pè a. Anpil moun konnen kay pè a e ki nan sant São Paulo, m kwè sa. Le 13 pou rive 19, y ap la. Bon, m pa ka di non kòb la, m pa ka di non anyen plis ke sa. Se sa m konnen yo m di. Le 13 pou rive 19, y ap la bò ka pè a pou renouvle paspò yo. Pou moun ki nan São Paulo. Pou n rive pi lwen. A nimewo 2. Sòti 9 oktòb. Soti 4 oktòb pou rive 9 oktòb, soti 4 pou rive 9 oktòb, y ap Porto Alegre. Moun ki konnen, moun ki Brezil, paske mwen m pa pale pòtigè, m pa konnen. Y ap nan Porto Alegre. Sa vle di, mete nou prè e moun sa yo, chache konnen lokal la, paske mwen m p ap ba nou manti, m pa chache, m te ka chache lokal la, wi. Aprè, bon, si sa, si nou enterese, m a chache lokal la pou nou. Pa bliye ale abòne ak chanèl la pou plis enfòmasyon. Ok. Mwen di pou soti, aprè, pou soti 18 pou rive 23 oktòb, 18 pou rive 23 oktòb, y ap nan Curitiba. Y ap nan Curitiba. Sa vle di moun Curitiba yo, nou menm n ap chache lokal la pli vit ke posib. Si nou gen pwoblèm avèk paspò nou. Menm si l ta gen 6 mwa pou l ekspire, nou ka toujou ale. Men atansyon, moun konnen isi a la, nou pa rete. E file n ap file. Si nou konnen n ap bezwen davans 3 mwa, nou pa bezwen depoze. Paske, lè yo di, y ap ba nou, y ap ba nou pandan 3 mwa, men yo konn di 3 mwa, sa ka pran 5, 6 mwa, m pa konnen. Selon ijans la, m pa konnen, nou pa bezwen depoze. Se sa m te pote pou nou, m ap repran yo ankò, epi pa janm bliye fè sa m te di nou yo. Pataje, abòne. Paske nou p ap kreye zen, nou p ap kreye bòz, nou pa fimen bòz. E pou sa ke nou la, n ap chache sa ki bon pou nou. Anpil moun gentan konnen, wè se sa ki bon m ap chache. Se moun ki te kòmanse pale mal, yo wè m toujou di nou grenn mo sa. Mwen pa yon jounalis, men m ap chache pou nou. Wè. Pa bliye ankò, m ap repran l pou nou ankò ki se jou k ap 13 pou rive 19 septanm, n ap nan São Paulo. Soti 4 pou rive 9 oktòb, e n ap nan Porto Alegre. Soti 18 pou rive 23 oktòb, ap nan Curitiba. Sa vle di, met granmoun sou nou, men fòs se la met fen, m ale, babay, pa bliye abòne ak chanèl la. Mwen renmen nou anpil.